Salut tout moun! Jodi a nou vin fè w viv 10 pisin. 10 pisin ki diferan pami sa w konn wè yo. Menm si ou pa ta renmen pisin, m garanti w pisin sa yo ap fè w anvi benyen ladan. E anplis, pisin sa yo klase kòm pisin ki pi bèl nan mond lan. E pisin yo trè etonan. Enstale w byen pou al dekouvri avè nou 10 pisin enkwayab ki genyen nan mond lan. Jis avan nou kòmanse videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka toujou rete konekte ansanm avè nou, anplis pou w ka wè tout videyo nou lage. An premye pozisyon nou gen Engin Garden. Pisin sa a nou pral moutre w la, li vrèman bèl. Men se pa tout moun k ap renmen yo. Ebyen pisin sa a san okenn dout, li diferan pami tout sa nou pral moutre w yo. M garanti w tout moun ap renmen pisin sa. Pou w ale nan pisin sa, ou dwe ale nan yon peyi ki se yon ti il yo rele Bali, epi nan yon otèl ki rele Engin Garden. Se la pisin sa sitiye. E lè ou nan pisin sa, li fè w santi se tankou nan yon lòt vi ke w ye. Non yo bay pisin sa se Infinity. Yo ba l non Infinity sa, se yon fason pou di ke dlo ki ladann lan li pap janm fini. Pisin sa w ap gade la li vrèman espesyal. Li gen yon peyizaj ladann epi ke ou ka benyen nan pisin nan epi w ap gade peyizaj la anba l. E kareman, pisin sa konstwi bò yon tanp. An dezyèm nou gen piscine de l'amour. E menm si ou se yon moun ki renmen benyen nan pisin, m garanti w pisin sa vrèman choke w. E pisin sa a tou montre w nan ki fason plezi lèzòm egzajere. Pafwa, yon pisin ka atire yon moun pou fason ke li fèt oubyen pou bèl dlo li gen ladan l. Ebyen pisin sa konplètman diferan. E li se youn nan pisin ki pi danje nan mond lan. Anfèt, pisin sa ka fè w tranble lè w antre anndan l. Ebyen kòman pisin sa fonksyone? Pou w antre nan pisin sa, yo mete w nan yon kaj, apre sa yo glise w kaj la nan pisin nan. E lè w rive anba nan pisin nan, san okenn dout, ou vin fas a fas ak yon kwokodil. E w ap rete anba dlo sa pandan 15 minit. E se maksimòm lè ou ka fè nan pisin sa. M garanti w, lè w fin sot nan pisin sa, se yon moman ou pap janm bliye nan vi w. Se poutèt sa yo rele l piscine de l'amour. E rezon ki fè l fè w plis pè a, se paske kwokodil la tou pre kaj ou a. An efè, fòk mèt pisin nan asire l ke kaj yo nòmal, paske kwokodil yo konn eseye kase kaj la. Timoun pa ka ale nan pisin sa. E ou menm, ou t ap pran chans ale benyen nan pisin sa? Di m sa nan espas kòmantè a. An twazyèm pozisyon nou gen Younensou Spa. Younensou Spa se youn nan pisin ki vrèman bèl nan mond lan, men li pral etone w pou fason ke l fonksyone. Pisin sa sitiye nan yon restoran, men li diferan pami tout lòt yo. Pisin sa, olye de dlo, yo mete diven avèk te ladan l. Diven avèk te a, se pa yon bagay ki melanje ansanm non. Men pisin sa divize an 2 pati. Yon pati ki gen diven sèlman, yon pati ki gen te sèlman. Si ou vle, ou ka chwazi benyen nan yon pisin ki gen diven sèlman, oubyen nan yon pisin ki gen te sèlman. E anplis, li entèdi strikteman pou bwè nan diven oubyen te a, paske plizyè moun ap benyen nan pisin nan, ou pa ka bwè dlo kò yo. Anpil moun renmen benyen nan pisin sa, paske li goumen kont vyeyès. Yo fè konnen ke lè ou benyen nan pisin sa, ki gen te oubyen diven an, li fè ou pa granmoun rapid e li pèmèt ou rete an bòn sante. Nan katriyèm pozisyon, nou gen Le Joule. Pisin sa a se youn nan pisin tout moun ta dwe al vizite. Sitou pou moun ki renmen fè foto lage sou Facebook oubyen sou Instagram yo. Pisin sa a sitiye o Texas. Li fèt nan yon bilding ki gen 10 etaj. Yo konstwi pisin sa a arebò bilding nan. Li fèt tankou yon balkon e li transparan. Anplis, pandan ke w ap benyen nan pisin nan, ou ka wè moun k ap pase anba. E ou ka wè machin k ap pase anba a tou. San pale anpil, gen moun ki di sa se meyè balkon ki gen nan mond lan. E moun ki gen chans naje nan pisin sa a, akoz li fèt an vit la, yo di se tankou se nan lari a yo santi y ap naje. Ou menm, ou ka bay opinyon pa w de pisin sa nan espas kòmantè a. Nan senkyèm pozisyon, nou gen Saturnia. Pisin sa w ap gade la, se yon pisin ki natirèl e ki vrèman trè bèl. Pisin sa sitiye nan yon peyi ki rele Itali. Daprè istwa jan yo di pisin sa kreye a, se yon bagay ki vrèman biza e pyès moun pa t ap kwè. Yo di se de dye ki t ap goumen, dye ki t ap dirije planèt Jipitè a ansanm avèk dye ki t ap dirije planèt Satin nan. Epi dye Jipitè a fè yon atak dè dye Satin nan, li pa pran li. Epi aprè konba a, dye a tou kreye andwa sa. San okenn dout, m konnen pyès moun pa t ap asepte istwa sa pou fason ke yo di dlo sa fèt la. Men dlo sa se yon bèl dlo tout moun ta dwe vizite, al benyen ladan l, fè tout bagay eksetera. E tanperati dlo sa, li pa ni twò cho ni twò fwa. E lè yon moun benyen nan dlo sa, li pèmèt ou rilaks ou, an menm tan li pèmèt ou rete an bòn sante. Paske dlo sa gen anpil soud idwojèn ladan l. Anplis li gen anpil sèl minero ladan l tou. E pa bliye nan pisin sa yo, di m kisa ou t ap pran, Le Joule la w t ap pran, e oubyen Engin Gardens lan, oubyen piscine de l'amour a. Pataje avè nou nan espas kòmantè a pou di nou ki pisin ou ta renmen al vizite. Nou pot 5 pisin sa yo pou ou, an atandan, n ap pot lòt 5 pisin nan pou ou touswit. Se sa k fè n di w abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou w ka okouran lè nou lage videyo. Goodbye.